Jenny Queen nan. I save the best for last. Jenny Queen rele m tonnè. Woy. Love sa. Oh, tande, tande sa. Love sa. Sa se on mesaj li voye pou yon moun, wi. Se on mesaj li voye pou yon moun. Se mesaj sa m ap tann. Jenny Queen. May, drop the beat. E pa nou pa chè, bebe. Plis ke kovi. Love sa. Jenny Queen rele show a tonnè. Li gon bèl vwa, wi. Li chante pase. Woy, Jezi kenbe love sa. Li konn chante paske pase. Woy, Jezi kenbe bouch mwen. Tande, mesaj sa m santi se pou yon moun, men m pa vle di ki moun. Ay, moun nan e zanmi m li ye, men mesaj sa m santi l mache nan, m santi mesaj sa se yon mesaj y ap voye pou Ricardo aka Strong. Ann tande mizik la. Drop the beat. Yes. E Jojo! Met nan lavi m nan. E Jojo, m fè anpil bagay anba kafe a yè swa sou chante sa. Tande pwoblèm, ou tande pwoblèm. Wi, m fè Jojo! A se chante pa m nan, li rive sou mwen vè a. Li rive sou. Ooh, love sa. M ap tann Jenny fin pale, lè m a rele ankò vè a. Tann, e cho li, e cho li, hein. Depi w tande mizik la rive sou yo, pral plimen sou mizik sa. Jenny Queen. May, drop the beat. Love sa. Anba nati mwen. Love sa. Love sa. Love sa. Jenny Queen vire kamera cheri. Love sa. Mete bouton rotasyon on and then vire kamera pou imaj la ka plen ekran. M pa ka resevwa yon bèl moun konsa pou m resevwa l a ekran orizontal. Ann ale, ann ale. Take your time, take your time, it's your time, ti cheri. Love sa. Wi. Enben wi. Love sa. Enben wi, la belle Jenny Queen nan ekran la, men ni, men ni. Wi. Non, gen moun, gen moun, gen moun, wi. Jenny Queen, Jenny Queen. Alo, bonswa, Jenny Queen, èske w tande mwen? Men konpliman nan on pwent, m poko tande w non. Nan ekran. Pa tande? M tande w klè la, m tande w klè la. Jenny Queen, èske w tande mwen menm? Wi, m tande w. M tande w klè, m tande w klè. Jenny Queen, nan ki pwovens ou santi w bèl konsa? Jakmèl. Jakmèl, zòn bèl moun. Zòn matant mwen. E la m sòti tou wi, Jakmèl. Men m te gentan fèt Jeremi, m pase pa Jakmèl la. Jenny Queen ou nan show, ouvè kò w, fon ti bak cheri. Makeup ou on point, sousi a on point, plim je a on point. Relax ou pa benyen serye. E pa yon bagay serye ou pral fè la, n ap fè l nice. Fon ti bak pou m ka wè edji zye nan tèt ou paske makeup ou on point. M sèlman swete ke w tande. Vwala, vwala. E Jakmèl sèlman k pou ta bay yon bèl moun konsa. Jenny Queen nou pral pale wi la. Nou pral pale. Ou anfòm? Wi, m anfòm Pè Jojo e ou menm, ou anfòm? Enben nou la, nou la. Enben Jenny Queen ou konnen. M te gentan fin fè fal la pou ou, m di fò m fè ti pale avèk ou. Ou konnen. Jenny Queen nou pral pale bagay serye. Jenny Queen prezante tèt ou pou mwen. Kiyès ki dam sa a m ap gad nan ekran la? Bèl dam sa kiyès ki li menm? Bon, pou m kòmanse, m ap salye w Pè Jojo. M salye w tou Jenny Queen. M ap salye tout fanatik mwen k ap gade show sa a. A l'instant même right now, ou mèt pale Jenny Queen. Kòman? Ou mèt pale Jenny Queen, se show li ye, ouvè kò w, relax. Ok, wi m ap salye tout fanatik mwen an jeneral k ap sipòte m. Bon, m se yon jèn fi, m gen 26 an. 26 an. M kòmanse 26 an, m kòmanse evolye nan sinema a laj de 18 ans, wi, 18 ans je crois. Ok, ok, ok. Epi konsa, m pèsevere. Bon, m pa fin di m rive non, men m sou wout la. Ah, ou pa lwen ditou, ou pa lwen ditou. Ouvè kò w, ouvè kò w se show li ye. Yes, Jenny Queen ou gen 26 ans sou latè beni. E èske dam sa n ap gad nan ekran la, li marye, gen timoun? Èske l single? Èske l pale avè nou Jenny Queen mete nan lavi nou? Non, m pa marye, m gen timoun. Lè w di timoun, konbyen w genyen? M gen 3. 3 sèlman, pa vre? Wi, 3. Ok, ok, ok. Pale avè nou. 3 timoun, èske w toujou a papa yo oubyen èske w single? Non, m pa single. Men mande m mande w wi Jenny Queen. M avèk papa, m avèk papa dènye a. Ok, ok. M pa single. Ok, ok. Papa a se mesye m konnen, m konnen y ap pede fè bri dèyè l nan rezo a la, pale avè mwen. Wi, wi, wi. Ok, ok, ok. Antouka, dènye mizik sa n ap tande a la, se mizik Jenny Queen fè. Jenny Queen, nou pa t janm konn si w gen lòt talan. Deja, n ap di w welcome. Ou fon poze sou sinema, ou antre nan mizik, ou pa gon vye vwa, vwa a bèl. Mizik sa se ou ki ekri l Jenny Queen? Wi se mwen menm, men gen touch, gen touch lòt moun ladann men se mwen ki ekri mizik lan. Ok, ok, ok. Se m ap gad, m ap tande w nan mizik la la, tu te laisses aller. Ou konprann? Ou pa twò moun ki konn abitye chante deja men ki pat vle montre piblik la talan sa. Men mizik sa lè map tande l li gen yon pakèt pawòl wi. Wi. Èske mizik sa son mesaj dirèk bay yon moun oubyen son mizik ou ekri d'une idée vague? Kòman? Èske son mesaj ou voye bay yon moun nan mizik la oubyen son mizik ou ekri pandan w rilaks, w ap bwè epi w antre nan studio w di banm depoze yon trak? Oh non, se yon mizik ki te la deja. M te fè mizik lan deja men m potko pibliye l, A kiyès ou te fè mizik la Jenny Queen? A kiyès? Se frè m nan, se frè m nan ki te pran yon ti bout li mete sou IG. Li di Jenny fini mizik lan. Kounya m di bon, Bon m fini mizik lan epi menm kote a m fini l m mete l sou IG, m mete l sou TikTok epi e konsa mizik lan ap fè chemen l. Ok, men w konnen si w pran si w pran sa o serye Jenny Queen w ap bloke HMI la? Do you know that? Plizyè moun di m sa, bon ou konnen. Ok, love sa. Love sa, tit mizik la di yon pakèt bagay e tit mizik la atire atansyon yon pakèt moun. Love sa. Love sa, sa sa vle di Jenny Queen? Bon, mizik lan, m fè l pou fanm an jeneral, pou fi ki nan relasyon long distance. Ou konprann? Ok, ok, ok. Pale avè yo. Se pou, kòman? Pale avè yo, Jenny Queen, mete nan lavi yo, pale avè yo. Wi, se pou medam ki nan relasyon long distance yo, se pou sa mwen fè mizik lan. Ok, ok. Donk ou ka, si ou tande mizik lan byen. M tande l 7 fwa deja. Mizik la pale de love sa. Ok, w ap wè kòmsi m ap chante pou m di baby please come back to me. Come back to me. Se kòmsi nou toujou nan diskisyon. Men li pa ka viv san lòt. Ah, eben bon. M ap salye yon moun anba live la la, ban m tag li. Salye Strong pou mwen, m pa konnen, m pa konnen, ou konprann? Depi m kole je m, se ou mwen wè. Sispèk tankou mwen ki an afè. M pa konn kijan pou m dekri w jan m renmen w lanmou bon pou mwen. Absans ou plis fè m anvi, baby. Ou tande sa l di nan mizik la? Absans ou manke m anpil. Antouka, Jenny Queen, ou menm a Letènèl, ou menm a Jezi konn sa w di a. Ou konn sa w di a wi, men m pa konnen li. Ann ale, Jenny Queen, èske nou ka espere yon videyo de mizik sa a? Wi. Ok, ok. E èske l ap pran yon semèn oubyen 2 semèn oubyen nan lè? Kòman? Konbyen tan n ap pran pou nou jwenn videyo sa a, Love sa? Pa two lontan. Fanatik mwen yo mèt pare yo pou videyo mizik lan. Pa two lontan, videyo a ap deyò. Ok, nan non Jezi, gras a Dye jiska prezan. Gras a nan non Jezi. Antouka, Love sa di yon pakèt pawòl, premye mizik Jenny Queen, hein, ou wè Jenny Queen fikse kreyon l pou l ap mete atè pou lemond. Antouka, Jenny Queen, ou di w gen 3 pitit. Jenny Queen, konbyen movie ou fè an tou? Sou konbyen movie ou ye la a nan moman n ap pale a la a, mete nan lavi nou? Waw, m fè anpil wi. Ou pa ka konte pou nou? Ba nou, ba nou, ba nou 7, ba nou 7. Ok, ou di movie. Wi. Mwen fè, mwen gen 2 fim. Mwen gen 2 fim, epi m fè kou metraj. Ou konprann? M patisipe nan plizyè kou metraj. Kidonk, bagay 20, 20 minit, 15 minit konsa. Ok, ok. Men m fè anpil. M kòmanse nan La Criminelle, non, Rien que la vérité. Ok. La Criminelle, Move Sè, Tan Dyabolik, m fè anpil. M jwe anpil seri. Ok. Men ou konnen w se premye fanm ayisyèn ki genyen yon plak YouTube?